M vin reyalize opozisyon se yon bagay blofè. Blofè nèt. Tande dechoukay. Gen yon nèg ki fè yon pòs, m tèlman ri jodi a. Nèg la di, mezanmi, di André Michel remèt mwen kòb mwen tande, paske fè m kanpe devan kay Samy m pa wè dechoukay. Non Jojo, ou tòg wi, respè. Respè pou ou tande tòg. Bay ou tòg. Ou gen grenn nan mounda w. Epi ke tout moun, tout pèp la, viv la fini tande, e viv nou bezwen viv. Opozisyon, gouvènman, tout e nan kaka ap mete nou. Ann viv lavi nou. Tande? M pa give fuck but Jojo, respè. Grenn nan mouda. Tòg ou ye wi tòg, respè. Sèl bagay patnè ti ba mwen. Pase li banm manje chak jou. Jodi a nou fèm mal, m pa manje kleren map bwè. E sa fèm vin nève plis. Ay mwen yon dal blofè. Yon dal blofè man. Fuck. Si tan lap radote dèyè bagay, dèyè mikwo. Pa dèyè mikwo, e lari a pou pran. Lè ti pèp la nan lari, vin pran pòz nou zanmi yo. Pandan yo nan gran kopi nap manje nan restoran nou menm. Bann chen. Wè si e pou djòl mwen yo mèt touye m. Pase sa m gen m di a map di l. Sa m gen m di a fò m fucking di l. Fò m di l wi. Nou mèt rayi m paske e sa m gen e konsa Bondye voye m vin ye. Sa m ap di a m ap di. Because nou salòp. Ti pèp la anvi viv man. Nou enpeche ti pèp la viv. Epi n ap vin pran pòz nou pou pèp. Nou pa pou okenn pèp. Lè m la m ap peye kay pou nenpòt 17 a 18 ti granmoun. M ap voye pil timoun lekòl. Men timoun lari yo lakay mwen m fè yo dòmi. Pa gen moun mande yon dola non. E kòb rap mwen m bay. Kòb rap mwen m bay. Tande. Kòb rap mwen m bay. M tou di nou sa. Jodi a la kounye a m ap mal manje. Pou jodi dimanch se poul ti poul peyi mwen konn fè mwen. Yè m manje byen, maten an m leve m mal manje. Frekansite monchè. Pandan m gen kòb pou m manje a, pou m manje diri a. Yeah man, depi m sou m pale kaka, e sa menm. Se sa nou toujou konprann. Mwen m pa t nan mach non pou kòb. Ou wè tout nèg ki te nan mach yo al sòti Jakmèl, al sòti lòt kote. Al dòmi tande. Mwen bon kounye a mwen m fò m viv. Bon nou mèt di sa n vle. Balanse m. Lè sa ou pa wè kilè l ye, m sou 2 pye m. Si m te gen kòb moun, si m te gen kras moun, e pa la m t ap ye. Nan studio m nan m t ap ye. Pou m ap travay di. Malgre m malad, m rete grenn nan mouda m kanpe sou 2 pye. Nou ka wè figi m m malad. Anpil, m malad anpil. Men m poko ap mouri non. Poze. Ann ale. Men n ap wè l wi, e pa sou m sou non, n ap wè l. Bay mwen fatige, pou wè m malad, pou m ap peye yon doktè 1500 dola chak jou pou ban m piki chak 12 èdtan, chak 12 èdtan l vini 1500 dola. Pa gon lopital. Nou panse se prezidan sèlman ki lakoz li? Prezidan ladan l tou. Yo gen lopital la kòman yo rele l la Bènamez. Lè m ale yo p ap resevwa m. Yo p ap resevwa m. Kote y ap resevwa m? Kiyès m ye? Bò simityè a m rete. Nèg sal, men sal, e konsa yo trete m. Vòlè, kidnapè, e tout non sa yo ban m. Because siksè m nan, humm, pa gen nèg ki rale zòrèy mwen pou li non patnè. M pa gen bòs mwen menm, men mwen bòs tèt mwen apre Bondye, apre manman m tou. So m just ap gen sa m fè. Sa m vin fè li m ap fè. Sèl bagay pou m di Bondye ban m yon ti tan toujou poko pran m. Kite m fè yon ti poze menm lè sante a pa anfòm, men moral la solid. E sa m di nan kòmansman kanaval la wi. Menm lè sante a pa anfòm men moral la solid. Obstak, difikilte pa fè m nwaye dan l vid. M pap nwaye dan l vid non mesye. Mwen m pou tout moun ki vle Ayiti mache. Men m pou moun ki gen grenn nan mouda menm jan avè m tou. M pa nan ti sousou, nan souf nan tchou. Nan nèg ki ranpè. Rès kiyè, m pa nan moun sa yo menm. Chita ap fè nou, nou menm ti pèp chita dòmi anndan lakay nou. Epi n ap fè makak. Epi nèg la chita nan bagay kote pa l li menm l ap manje byen manje. Kote Dimitri ye? Kote André kòman lòbèy la Michel la ye? Kote yo ye? Fè nou chita la, e mwen menm jodi a pou m manje m mal manje akoz de vagabon pandan m gen kòb mwen pou m manje. Pandan m travay di pou m fè kòb mwen m manje. Frekansite monchè. Bon n konnen n pa t ap voye Jovenel ale epi n ap vin fè frekan. Bann soumoun. Bann chen. Antouka brother, mwen menm, Jovenel ou gen yon respè devan m. Ou konn ki respè ou gen devan m? Ou tòg menm jan avè m, ou rebèl menm jan avè m, lè w di wi, ou di wi. Pwen bar. Wi. Tout moun nou mèt di, bon, nou mèt di m Jovenel, bon e sa m ye menm, nan gèt manman tout moun nèt. Dat, zo sa resi koke nan gòj ou, e misye moutre kou zo a koke nan gòj grapya. Bann tchoul boujwa. Moun dal tchoul boujwa. Gen grenn nan mouda, gèt manman boujwa. Jwe mwen. Yow! Misye vin tòg kounya Jojo vin tòg wi. Bon retire sèl pou tòg la. Sèl pou tòg la. Bann bleze fè nou fè pèp la pa ka sòti. Epi nou menm nou lakay nou nan manje nan restoran nan manje nan tout bon bagay. Bann blofè. N a tande zen, tande mesye, n a tande zen. Yo, ey, ey, men, maestro. Ban m di w bòl. Si m te nan, si m te gen lajan anpil nan men m vre papa, m te gen lajan, lajan gouvènman nan men m. E Jakmèl m t ap ye jodi a wi. Menm nan kanaval m pa konn kote m ye pase ti kòb sa m bezwen pou m ede moun, pou m ede fanmi m, ede tout moun. Sof ke. Yon ti lepè 60 ap rele yon timoun 18 an ti manmi. Paske paran an fè edikasyon li pa fè santiman li. Gon nèg ki di m jodi a, m pa pou pèp. Kòman pou m te pou pèp la mwen menm? Kòman pou m te pou pèp la? Bon m ret nan pèp la, m pa janm gen foli. Mwen m viv ak sa m gen mesye. M fè ti bar mwen anndan lakay mwen. M fè tout bagay mwen anndan lakay mwen. Sinon, lè sa m ta pral anndan moun, silvouplè ban m met feeling sa non. Ban m met feeling man, yo nan lakay mwen. M envesti yo nan moun bò lakay mwen. Men gen nèg ki te, gon nèg ki te di m, m se yon gran nèg k ap kaka nan latrin. Bon sa m banm bliye yo. Gon pakèt bagay moun di m nou pa konnen. Kounye a e fòto m m ap fè. Yè fò m mouri nan mizik monchè, bon e mizik ki ban m tout sa m gen. Sa w wè m kote w wè m ye la e mizik ki ban mwen l wi frè m. Tout sa w wè m ye la e mizik ki ban mwen l wi. E pa opozisyon, e pa gouvènman, e pa dis, e pa dat. But m respekte lè yon nèg gen mo epi l gen karaktè. Bwòdè, e premye ti nèg m wè. M pat vle wè non m vin bay respè yo konn mwen sa m bay misye respè e m di lè misye di bay li kanpe dèyè li gen grenn nan mouda l misye t ale ale l tounen poukisa nou mèt di m pou jojo bon wi m pou jojo pase lè m te di nou l pat bon nou te di n ap manje bannann nan labouyi an papita an tout bagay bon kounye a m pou li bann mi jwe mizik mwen mwen. M pap defann phtk nan tòg. M ap defann Ayiti mwen menm. Because la, lè m chita la jodi a la, si banm pa t fè yon diri man mwen, m pa t ap manje non. E sa n pa janm konprann. M pa t ap manje man. Pandan pil gran nèg yo chita nan lakay yo, y ap manje, fè tout bagay, fè manje zwa, manje pan. E vòlè m ye vre. Wi, e vòlè m ye. Pase m ret nan lamas. Men si m te gran nèg, m t ap boujwa. E konnya m t ap rele m. Bon tout nèg wè kap vin radote la e kòb yo te gen nan men yo nèg kap vin pran pòz yo vin bon m vin sipòte izolan kote yo ye jodia jakmèl yal fè kòb yo epi mwen ki paka fè kòb pam nan gyèt manman.